pèp mwen yo, fanatik mwen yo. Mwen t ap montre nou kijan m ap fè yon bon ti espageti avèk teki. Mwen te gen ti rès teki a la, mwen te fè yon ti sòs. Mwen te gen ti rès teki nan frijidè a, mwen te fè yon ti sòs, rès la rete. Epi, m ap prepare yon bon ti espageti ansanm avè l. Se konsa m fè espageti m avèk teki. Se konsa mwen fè l, fanatik mwen yo. Se koupe dwat, se sa nèt. Se sa nèt, fanatik mwen yo. Si nou bezwen manje yon bon ti espageti, se tcheke Lovely. Lovely ap ban nou sa sou de ti chèz. Se konsa mwen fè l. Se konsa mwen prepare ti espageti mwen. Se konsa m fè l, fanatik mwen yo. Gen bagay mwen pral manje. Mwen pral plen vant mwen, mwen pa konn pou nou. Se konsa m fè l. Mwen prefè l avèk teki, mwen mete mandou, zonyon. Se konsa m fè l. Ou ka fin prepare yon bon ti sòs avèk teki. Ou pa fè l avèk anpil dlo. Epi ou rache zonyon, piman dou, ou mete ladan l. Se konsa m fè l, fanatik mwen yo. E konsa, ebyen m ap kite nou la, mwen pral manje, mwen pral met nan vant mwen, mwen pral mete nan kò m. Pase yon bòn jounen avèk Jezi, ke Bondye beni nou, ke Bondye kapab beni nou, zansèt nou, fanmi nou. Rete avèk Jezi, bye bye. Bonsoir mes amours, e kijan nou ye? Mwen t ap montre nou kijan nou kapab fè yon ti espageti avèk kòn bif. Mwen pa konnen si nou eseye fè li deja. Mwen se premye fwa mwen eseye fè l, mwen wè l trè bon e li trè gou avèk kòn bif. Mwen mete piman dou e zonyon. Tou le 3 kalite, tou le 3 kalite piman dou yo, joun avèk wouj, avèk vè, avèk zonyon. Epi tou, mwen itilize spaghetti sa. Se sa m itilize. Epi kòn bif mwen itilize, se kòn bif sa. Si nou poko eseye, m ap ankouraje nou pou nou al eseye, paske li vrèman bon, li vrèman gou. Espageti avèk yon kòn bif, avèk kòn bif, li vrèman bon, li vrèman gou, pèp mwen yo. Jèn fanm menm jan avèk mwen yo, si nou poko eseye yon ti espageti avèk kòn bif, m ap konseye nou pou nou eseye li, paske li vrèman bon konsa. Mwen te konn plis eseye l avèk lòt yo, lòt bagay yo. Jodi a mwen eseye l avèk kòn bif e m wè l vrèman bon avèk kòn bif. E m ap al toujou fè li konsa. Ebyen sa mwen t ap montre nou. Babay, pase yon bòn jounen, pase yon bòn apremidi. Si nou resevwa l maten, bonjou. Si se apremidi, bonswa. Si se aswè tou, bòn sware. Fanatik mwen yo, zanmi m yo, m ap mande nou pou nou pa bliye abòne epi like, pataje videyo yo. Epi pou nou kapab toujou an kontak ansanm avèk mwen. Epi chak sa m voye, epi nou kapab toujou wè li. M ap mande nou pou nou kapab pase yon bòn jounen, rete avèk Jezi, ke Bondye beni nou. Bye bye.